Hi ladies and gentlemen, ki jan nou yon, tout bagay bien? Tande, mwen kon kestyon pou mwen. Esko eme gade bel film haisyen? Eme gade bel film haisyen? Bel film kote wap enjoy, wap retire stres yon, se vre. E sa fem gen pou mdi ou. La ite eksema, li la pou fè ka ou kontan, li la pou fò ri, pou fè ou enjoy. E sa fè maman do pou monte sou chanel. La ite eksema sou YouTube, pou like, abone, epi pataje. So pou ka abone, monte sou chanel e pou abone, puis like film ou eme, et puis pas oublier pour partager pour tout l'autre zamou yo, ka like, abone puis partager toujours. Pas oublier like, partager puis abone. En mensen vergeet om op het kanaal van Lightekzema te gaan en kijk naar zijn video's. Maakt niet uit op welke ras je bent, welke kleur je hebt. Ga op het kanaal van Lightekzema op YouTube. En kijk naar zijn films. Mag niet uit, we zijn trots Haitianen, maar we willen ook onze cultuur delen met iedereen. Ongeacht wie je bent, welke ras je bent en welke kleur je hebt. Lightekzema heeft de beste film van Haiti. C'est moi l'Haïti, cap fait que yo content. C'est moi l'Haïti, cap mette yo sous mes yo. C'est moi l'Haïti, qui c'est distraction yo. Après moi l'Haïti, pas gain l'autre encore. Mais, gede moun ki an radio, oui. Yo yo yo, yo yo do lo lo. Yo yo yo, yo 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 yo. Yo yo yo, yo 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 yo. Yo yo yo.